bay vag menn. Oh, pou misye fè nève konsa? Non, misye nève, sa k pase l la? Poukisa misye nève konsa la? On mal pou fou nan peyi a. Sa w gen la w pale pou kò la? Oh, e kounya w depi maten m pa wè w mache sou non Widi. Ah, depi maten m leve m t al nan spò, m tou, m te wè w t ap dòmi, m tou pa leve w. Ah, ou pa t ka leve m al fè yon ti spò avan? M pa t konn si w ta prale epi m te wè w t ap dòmi. Ah, ok, kounya w pral rantre? Granmoun nan pa fè anyen? Ah, granmoun nan e kouche l kouche anndan wi. M pran gou wi. Byen fè bagay pou mwen. Genlè e sa m pral fè, m antre. Dakò cheri. Oh shit man. Konsa Batiste raz la menn. Batiste raz anpil, Batiste raz li raz li raz menn. Misye pran nimewo fanm nan, misye gentan met nimewo fanm sou telefòn, li gentan my new baby, tout bagay. Oh! Ah misye pa nèg pou pale avè misye non menn. Se pa nèg pou fè konfyans ditou avèk moun non menn. Misye gentan gen fanm nan la wi menn. Manzè te gentan byen atire m kounya sa m pral fè la. M pa ka al nan diskisyon a nèg la pou fanm. Men genlè e sa m ap fè paske mwen menm m pa ka kite, m pa ka kite l pou manzè, pou misye. E m renmen fanm nan. Bon m al kote, m al kot Kenlove pito. La passe en avant de Vladimir Coufal, gen 2 Kowat ki vin chèche balon an. Ah, ou konnen. Men non sa. Wap bay la fè. Ala li ti match m ap pran la menm. Monchè, kòman match la gentan poze la? Ah, yon ti Ikrèn k ap jwe la yo. Ou konnen. Yo men, nou ap vin kote w la men. Bezwen m bezwen wi papa. Gen, m konn ba yo deja. Nou menm Ayisyen, lè n bezwen, nou pa konn zanmi. E lè n bezwen moun, nou vin kote. Ah monchè, pa Pa janm bon non. Pa bezwen di sa man. Sa w konnen m gen la men. M ap tande w baz. So, m gon moun. E pa m pa m dan gon moun non, m wè yon moun dènyèman. Men, fizikman, manzè atire m. Li atire m, men tankou la, e kòmsi nan tèt mwen, tèt mwen ap di m ale, tèt mwen ap di m pa ale. Sa di konnen, l ap fè ti kapris. So, dènyèman men m jwenn avè l, m te pale avè l. M te jis salye l, m te wè l t ap pase. M te jis pale avè l, men kounya la m te vin bay sa vag, men m ta anvi tankou la m ta frape manzè. Tankou la pou m te ka ansanm avè l, paske manzè vrèman atire m wi papa. M pa konn sa m fè non. Jan m wè w pale a la, ou di m fizikman manzè atire w. Gon bagay ki deyò a ki rele silikòn. Wè lè medam yo te sou tèt bouda yo, bouda yo kanpe konsa. 4 pa 4, 40. Bon bagay ki rele sida a, lontan l te konn fè moun mèg, e kounya l fè moun gra. Se sou fizik w ap pale zanmi m. Non monchè, e pa tout sa, e pa fizik sa. Ale di ou di wè manzè w bezwen kraze manzè. E pa tankou kraze, e pa kraze m ap, m bezwen fanm nan nan vi m baz. Enben ok. Men pafwa lide m konn di m ale, lide m ap di m pa ale. Ale di w poko pale avè l menm yon fwa. Non men m bezwen pale avè l, m di m bezwen konn sa m ta fè menm. Enben sa pou fè menm, ou konnen kòman bagay ye menm. Prensip jènjan, kòmsi, kòm gade. Mete w byen rilaks, ou pa bezwen twò fre. Se pa fre ak pral sou fanm nan, se fason w ye a. Ou wè sa m di w la? Men sèlman, met bon ti pafen santi bon sou ou, paske fanm renmen bagay ki santi bon. Epi, sa m ka di w? Prensip lan, se vre moun, pa moutre l ou twò sou moun, ni twò sou sa tou. Se salye l, deja l asepte tande w, felisite l, men wè sa m di w la, epi chache yon jan, byen kowòdone l. Petèt ou ka, li ka ba w nimewo l epi, ou konnen, depi w gen nimewo a pi fasil. E m pa gen nimewo a non men. Ebyen, esansyèl la alabaz, m panse ke depi w gen nimewo a ou ka fè tout sa, tout sa k posib yo. Konsa tou, si w jwenn nimewo a ou pa kapab, mwen menm la m ka ede w baz. W ap ede m avè l? Yeah, depi w gen nimewo fanm nan, se jis di m, di m sa ye mwen menm, m ap fè tout sa k posib. Ebyen, ebyen anpil, anpil respè baz. Mwen pa gen danje menn. Depi w kwè ou renmen fanm ou menm, se sa m di w, nimewo a premye pa. Ebyen ok. Mèsi anpil frè m. Yeah, pa gen danje non. Yeah. Ti blòdè m ye. M pa p ret san fanm. Anfòm. Ou pa konn sa k rele silikòn nan non. Antouka, gade ti match non papa. Mwen ba Kenlove nimewo a paske Kenlove te di m pou m tcheke l. Mwen ba l nimewo a epi tou pou Kenlove ede m jere sa. Li mwen ak Kenlove sou sèl misye ap ka jere m. Misye pa moun non menn. Ah, ban m ale papa. Shit, solèy mesye. Kiyès depi tann dat la menn, mesye di l ap rive kote m pa janm rive. la. Oh oh! Pa ta ba ou l non. Pa ta ba mwen. Men mwen anraje. Ou menm, ok, se mwen anraje ou menm, sorry. Dat menm m ap tann misye men, misye pa janm vini men. M te okipe men. Ou te okipe se sa. Ta madanm mwen menm. Pa janm ba madanm. Sa ou t ap regle la menm? Vin kote w la menm. Yon bagay ki pase menm. So bagay la tèlman trajik menm. Bagay la fè tèt mwen fè m mal pafwa menm. Bagay la fò menm. Se fò menm nan. So, ou konn kouzen mèt lakay la menm? Wi, m konn misye, gwo kran. Gwo Jera. Wi. Ah, gade yon non, Gwo Jera. Yo men, misye fè yon bagay m pa ka konprann. Misye fè yon bagay m pa. Dènyèman m gen yon demwazèl men, m te vin ansanm avè l. Britsoukou konsa, m annik pral pase yon kòl, m annik pral pase demwazèl la yon kòl, men m pa te ka telefòn mwen. Lè m di misye prete m telefòn li an, m pase avè l la. Lè m gade, lè m gade m wè nimewo ki deja anrejistre sou telefòn misye, bagay la make my new baby, baz la, misye fò anpil wi men. Non, gwo bòl ou di la wi. Ou di e lè w al sou telefòn misye a, Wi wi. ou jwenn nimewo fanm nan. Wi wi. Bon, pou rezon, èske misye konn fanm nan? Ou konnen ou konn fanm nan? E, non, wè baz, m gen lontan m pa wè w anbrase m anbrase kolòn. M pa wè w kolòn! Se yon nèg mesye. Se menm, se mawon nèt men. Ou konnen nèg poze, nèg ap fè lajan, nèg ap fè iPhone bay. N ap pull up, n ap byen pase. Avèk iPhone ou pull up. Men l ap bon pou ou men. Ou menm e mal w ap mal pase bay. Non, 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 e pa m ap mal pase. Ou konnen depi nèg la pa dwat fò m pale. Ou te vòlè manje a, fò m di ke w te vòlè l. E m te pale misye de li, men l pa t konnen se sa. Èske w te bay misye non fanm nan? Non. Èske w te ba l jan fanm nan ye kòmsi detay de fanm nan? M pa t ba l anyen, men misye pa ka gentan gen nimewo a, kòman misye fè gentan gen nimewo a? Bon, pa bay misye esplikasyon fanm nan li gen nimewo men w ap pale a nèg la men chache konn plis detay sou fanm nan men ka gen fanm nan menm. E sa w vle di m la, a misye pou m al pale m konn kòman l fè gen nimewo a? Kareman. M pa t anvi pale a misye ankò non men misye twò raz menn. Ok, èske fanm nan madanm ou? Ah. Kèt, m poze w kesyon ap reponn mwen. Ah monchè, m te anvi, m te anvi rive sou li menn, men si misye gentan rive jiske la. Bon kanmenm rive sou fanm, kounya la menm, monchè al pale a nèg la tande papa. Men enpòtan wi menn, so genlè m pral jere sa, m ap pale a misye. Si misye, si jan m panse bagay la e konsa l ye, m ap gen gwo pwoblèm a misye. Gwo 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 pwoblèm a misye. Al pale a misye papa. So mwen m lage lè demen. Ok frè m. M ap ale frè m. Ya, m tou fè lòt bò a mwen. Ye. Ou retounen sou bagay la ankò menn. E sa m pa renmen avè w la wi menn. Sa w pè a menn? Yo. Pa dwèt la non. Wè jan solèy la cho. E pa manti vre non, solèy la cho. M ap vini. Mwen tann mwen la, tann mwen la. M ap tcheke yon bagay dèyè a la apre sa m ka rive sou ou. Epi w a ban m bri men. M ap ba w bri mwen. Shit man. Pwoblèm mesye. Yo men. Ah monchè, pa gen pale anpil baz. M gon dizon avè w, m gentan pale ansanm avè w deja. Fanm nan nan men w, men m ap ede w. E nimewo a ou ban mwen, epi fanm ou nan men w men. Telefòn ou pa nan men w la? M ap mache san telefòn, sou jan pot nimewo a. Ebyen sa n ap fè, m ap ba w nimewo a. Yo. Nimewo sa m gentan konnen l la baz. M gentan konnen l nan tèt mwen. Anben e fanm nan, ou pral konn fanm nan tou wi menn. Depi w di, bon, bon ou konnen m kwè nan ou monchè. Yo, Kendji, on smat m ye wi menn. Depi w di m monchè m kwè nan ou. E fanm sa baz, fanm ki fanm sa ye menm? Yo rele m, ou wè nan zòn bò lakay mwen yo rele m Wa Salomon. Men nimewo a. M ba w fanm nan depi la menm. Bagay fanm ap fè stil sou mwen. Ki bagay sa? Fanm nan rele Christelle baz. Christelle? Wi, baton. Ok. Men Christelle, yo rele l Madan King. Yo, m ba w tout rezilta, epi poze w. Enben ok, depi w di m. Ya, anyen danje. Ye. Ye. Oh, kèt fanm da. Oh, ti dam nan te di m rele l wi, ban m eseye rele l mwen. Oh. Oh. Oh, kot telefòn? Kot telefòn mwen an, mesye? E m pa kite l lakay la, bon, tout talè m sot fè yon apèl. Aksyon! Oh, oh, mesye. E, wè, wè baz. M gen lontan m pa wè w anbrase m anbrase kolòn. M ban mwen la, ban mwen. M gen lontan m pa wè w kolòn. Se yon nèg mesye. Chat! Kèt! Woo! Kèt, kèt, ki bò misye vin bon sou mwen menn? Chat, kèt. Woo, Wendy ale avèk bagay la mesye. An poutèt yon ti manje m pran, m pa ba li epi. Kèt. Ok, pita m ap tann misye vini. M pral fè l yon kou. M ap pare tann misye. M konn sa m pral fè. Ok. Shit. Ken, m ap ede w se vre, men. Lè m fin met manzè anlè, m wè l gen WhatsApp. Epi l se yon bèl fanm. Kaka voye. Pa bliye m te di w yo rele m Wa Salomon. Pa gete m papa.